Martha chérie, Joséphine vient de me montrer quelque chose qui ne me plaît pas du tout au sujet de Sarah. Je pense que Sarah nous cache quelque chose sur sa vie sentimentale. Et Sarah n'a que 16 ans. Èske nou pare pou dezyèm epizòd film Zara? Alò mwen mete li an desen anime, men se jis pou fè pase yon mesaj avèk paran yo, pou jèn yo, pou w kapab byen konprann dezyèm epizòd sa. Mwen envite ou al gade premye epizòd la sou chanèl Ruth Cadet, epi konsa w ap kapab konprann dezyèm epizòd la. M ap ba nou yon ekstrè de dezyèm epizòd la, ann nou gade ansanm. Alright. Calme-toi. Zara n'est qu'une adolescente. Vas-y Isaac, je t'écoute, qu'est-ce que tu as à me dire? Mèsi anpil dèske w envite m. Monchè, se yon trè bèl ide pou nou reprezante lekòl la. E answit, prim yo, ha, prim yo. Ah, monchè, high five. Salut, t'es Chantal? Moi, je suis Marcus. Eh oui, je suis Chantal, ravie de faire ta connaissance, Marcus. Je ne comprends pas pourquoi il m'a embrassé. Mais il était si beau, je ne pouvais pas résister. Yes! Vraiment. Maintenant, c'est Zara et Isaac. Oh my goodness, Chantal! Yon fi a yon gason pa ka pale non. Ou, kòmsi si yo pale se yon bagay santimantal. Chantal, arrête! Manman, eskize anpil pou sa k te pase samdi a. Pa bliye ou ban m edikasyon espirityèl. Paske Eklezyas 11 vèsè 9 di, Jeune, réjouis-toi dans ta jeunesse. Livre ton cœur à la joie pendant les jours de ta jeunesse. Marche dans les voies de ton cœur et selon les regards de tes yeux. Mais sache que pour tout cela, Dieu t'appellera en jugement.